Sa k ap pase m la kèt? M panse a fanm sa twòp. Shit. Pou mwen m konnen m delivre paske m wè moun kèt oh Bondye. M pa ka sipòte ankò non. M pa konn sa pou m fè. M pa konn kote l rete, m chèche toupatou, m pa ka wè l. Bondye, voye yon moun sou wout mwen k rekonèt li non Jezi pou m ka konn sa k ap pase l. Depi lè nou fin rankontre a, li di m li ale, l ap rele m, m ap rele l, m pa ka jwenn li, m chèche toupatou pou vin mande l. Ooh, zanmi, ala chalè, chalè sa ap tiye m. Wow, sa Alexis ap fè la? Jan m bezwen Alexis, hey, mwen rive kote l la. Wap vin kote m makiye kanmenm. Mèsi nan bòt la. Dat mwen cho. Mwen antre, mesye. Antre. Mete alèz, mete nou alèz. Ooh! Mete nou alèz. Mesye, m depoze m antre. Mèt depoze zam nou la. Mwen nou pa fonksyone san zam nou. Ay! Di nou, di nou, di nou sa k gen patwon. Mesye, m rele nou pou yon dosye trè espesyal la. M gen pitit mwen m ap chèche depi kèlke jou m pa ka wè l. E m gen presyon gon ti rasta k toujou ap kotize pitit mwen se li menm ansanm avè l li ye. M pa konn si e nan baz l ale y al fimen, bagay sa yo. Oke? M ap montre nou foto pitit mwen an. Degaje nou. Ak tout rasta degaje nou m anvi mete rasta sa nan kacho. Oke? Se misyon an sa. Enben patwon, pa gen pwoblèm. Sa vle di jis sa w panse nou. Talè, m ap pran telefòn mwen m moutre w foto misye. Cheri. Men, ou anmèdan anpil ou menm. Kòman sa? Ou pase tounen dèyè m, ou tounen pran konkou nan dèyè m. Avanse m chita. Kèt men, m pa gen kote m pase. Di m non sa w gen. M avanse m ba w chita epi ou avanse. Men bò kote la m anvi chita. Bò kote mwen, non, kanpe, kanpe, kanpe. Si w vle pou m pale ansanm avè w, m gon moun m ap chèche, m sonje m te di w sa deja, mennaj mwen m pa wè l. Mennaj ou poko janm wè l? Silvouplè, paske m gon moun m te di w deja mennaj mwen m pa wè l, m ap chèche l. Si ou vle pou pale ansanm avè m, se pa nan jan si w vle a non, pou nou ka gon zanmi, nou zanmi antre nou de a, men se pa pou nou rive nan lòt bagay ke okontrè. M ta renmen w sèl sa m ta renmen nan men w pou mwen sèvis la pou ede m chèche. Ban m di w yon bagay, w ap chèche fi sa toujou? Kòman m fè pa chache l a bon se mennaj mwen li ye. Waw. Ou ta anvi m ede w? Wi silvouplè. Ou sur sa? Wi. Si m mande kèlkeswa sa m mande w èske w ap ban mwen l? Depende. Ah ok. Yon moun ap rele w pa pran apèl la. Ah apèl la pa enpòtan. Se afè pa m m ap jere avè w. Ban m di w yon bagay, tande, tande, tande. Ah, ann pale, ann pale, ann pale. Kanpe, kanpe, kanpe. Ou vle m jere dosye a pou ou? Wi. Nenpòt sa m mande w, èske w vle ban mwen l lan? Depende, paske m deja di w konsa n ap zanmi, men zanmi an gen limit l ap rive. Ki limit sa? Ebyen ou pa vle m jere w? Ban m di w, ban m di w, ban m di w, m al nan tout pil literati mwen menm. Konsa m ye. Kote li a m tou dirèk. Wi. Ou wè la, w ap ban m 5 plimen. Bon jan plimen. Ah ah. Non. Bon jan plimen, w ap ban m 5 plimen. Tande, tande. 5 grenn, e pa yon sèl kou non, 5 grenn plimen len dèyè lòt. Ebyen cheri, si w pa vle sa m di w la. M p ap ka aksepte l, non, m p ap ka aksepte l. W ap ka aksepte ban mwen l? Non. Vin nou pale. Vini, ann pale, chita pou n pale. Chita toujou. Si m ba ou l, w ap fè m tou byen. Wi. Men misye. Ou pa rekonèt ti Claude sa? Monchè byen, e kounye a m santi bòs la pale paske mwen m pa vin fè anpil literati ou konn. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt bro? M pa konnen w frè. M konprann ou ka pa konnen m men, silvouplè men. Non ou pa ka di m silvouplè, m pa konnen w frè. Tande m silvouplè. On ti enfòmasyon m ap mande nou mesye, silvouplè. Pale cho, sa k gen? Paske se gason ak gason mesye, paske fò nou ka konprann sa m pral eksplike nou an. Enpòtan ou ba nou foto a, nou pa gen moun, depi nou gen foto a, n ap jwenn moun, amwenske l pa t ap vini. Se misye, m ap voye pou ou pa WhatsApp. Ou mèt voye, m sonje misye. Misye, ou pa sonje lè nou te chita, misye t ap pase, li t ap di nou èske l ap chache yon tifi, èske ou pa wè tifi sa pou li a. Lè m te bay randevou bò katrè. Misye ta kòman pitit la rele? Mike. Misyon akonpli. Zanmi m, 1 2 3 mouvman, tout bagay nan men. Konfyans wi mesye. Misyon akonpli. Poko janm depanse kòb mwen pou granmesi non. Misyon akonpli. Ok. Bon sa, ou wè jiskaprezan m santi se pale w ap pale. Tout bagay gentan fèt. Ou wè moun sa, li nan men nou deja. Misyon akonpli. Depi kounya. Nou gade, nou pa bezwen pale m de kòb. Nou pa ka gen pwoblèm kòb. Patwon wè sa? E menm jan tou, si nou jere tout bagay ou pa bèy menm ou ap pase. Klè. Sa vle di m te di w. Sa w ap pale la? Non, non, li serye. Men ok. Misyon akonpli. M kwè nan nou wi. Pa gen pwoblèm. M ap tann repons nou. Pa gen pwoblèm patwon, n ap pale. An soti. Fòk m fè m antre misye nan kacho kanmenm. Kot bouke a bay Alexis sa, Alexis, Alexis, Alexis. Konnen se mwen ki gen kontwòl la. Yo feste. Wi, m tande, tande. On fanm, on fanm, Ki lè ou vle fè m twouve l? Ou poko janm di m ki lè w anvi ban m plimen an non. Nenpòt lè w vle. Nenpòt lè m vle? Wi, depi w ap fè m twouve l. Men a sèl kondisyon, fò w fè m twouve l paske m ap soufri pou sa. Ebyen, wè apremidi an, ban m premye plimen an pou nou kòmanse. M dakò. A sa w di a, ou konn nimewo m, w a rele m. Men a sèl kondisyon, si w pa fè m twouve l, li p ap bon pou mwen ansanm avè w. Cheri, m gentan di w kontwòl lari a nan men m. Tout baz, tout geto. Ale pou rele m. Ale pou rele m paske sa ap ban m pwoblèm anpil. Paske m ta vle rekipere menaj mwen. Lè m rele w mwen menm, w ap rele m? M ap rele w. Ou si? Wi, m ap rele w. Si w pa rele m, konnen. M ap rele w. Ou mèt ale. Ou tande? Ou mèt konte sou mwen, m ap rele w paske m vrèman toumante. Ah, ebyen ok. Silvouplè. Dakò. Ban m yon ti bizou. Mwa! Dakò. M ap rele w tande. Kwè nan pawòl ou. Wi, paske m santi m vrèman toumante, fò m ta wè mennaj mwen. Dakò. Kèt. Manzè di fò m ba l yon plimen, 5 plimen, pou l fè m jwenn li. Èske Bondye w kwè li konn kote l ye? Fanm nan pa ka di m li se fanm lari a, li ka fè m jwenn li. Si w wè l di sa, li gon ti apèsi kanmenm. Se mwen k gason, m konn sa m ap fè pou li. M mèt kite l la. M gen plan pou li. Yo cheri, m santi m tèlman mache twòp, m santi m toudi, tèlman solèy la rèd. Se pa manti non cheri, solèy la cho vre. Anfen. Mwen pa konn kòman solèy la fè cho konsa. Salut mesye dam. Sa k ap fèt brother? Salut madam, poukisa w pa pran mouche? Ya sa k pase? On ti enfòmasyon m ap mande w. M pa konn si se nan zòn sa w abite men m gon ti dam. Bon m mete w alèz byen. Monchè m gen mennaj mwen, m ap chache l, m rele l sou telefòn, m pa janm ka tande l menm. E m pa konn kote l rete big man. Depi kilè ou pa wè l la? Sa gen kèlke jou raz. M fou ap chache l, m pa ka wè l, m pa konn èske m ap ban nou non l, si nou rekonèt li nan zòn li menm, m ka montre foto l tout bagay. Li rele Mike man. Ah, w gen mennaj tou? Jan l la? M pa konn wè moun sa non. M ap chache toupatou wi man. Si w ta rankontre yon moun konsa, baby, nenpòt lè ou ta rankontre avè m menm. Depi m rankontre w, ban m nimewo epi m ap rele w. M ap ba w kòb. Ale. Ban m mete l pou ou, baz. Mèsi anpil wi, bro. Non pa m se Alexis. Ya, pa gen pwoblèm, m ap rele w. Dakò, mèsi anpil, bro. Ya. Respè. Silvouplè. Dakò, pa gen pwoblèm, non. Dakò. Ya. N ap pale wi. Dakò, pa gen pwoblèm, non la. Chè, ou pa menm konn se pa yon vòlè mesye a ye, gade tèt li. Ou wè koulè tèt li? W al bay mesye a nimewo telefòn ou. Tande, tande, cheri. Menm moun ki nan palman an, cheri, yo gen cheve nan tèt yo. Ah, m pa dakò menm nimewo ou ba ou ba ou mete kòman ou ba l nimewo w? M pran nimewo l si m wè ti dam nan pou m ka rele l. M pap janm kite, m ap pran nimewo l, m ap siprime l sou telefòn nan. Koulè mesye sa m wè an. Cheri, menm si e te mwen ki te gen cheve an tou t ap kite? Moun l ap mande enfòmasyon sa fout e pa vòlè l pral vòlè lakay li. Pa di sa cheri. Antoulèka m pa asepte mwen menm. Pa di sa koko, ok. Mesye a kòmsi ou kwè mesye ap pale avè w li strese. Lotrejou m kwaze a Sezi Love, li di m fò m ta bay 5 plimen. Fò m rele l, fò m pa bliye sa m ap rele l. M ap oblije rele l. Ay fò m konn sa m ap fè. M gen plan pou li. Alo? Alo? Bonswa. Bonswa, kòman w ye Alex? Mwen anfòm e ou menm? Mwen anfòm wi. A ou sonje nou te gen yon randevou, m te di w m ap rele w. Wi, nou te gen yon randevou. Vrèman m wè w pa janm rele m. M konnen e vag ou te bay. Non m pa bay l vag, bon m bezwen bagay la m plis ap soufri ke ou menm se mwen ki bezwen. Di m non kote w ye la. Mwen alantou an la. Ou ka voye adrès kote w ye la pou mwen pou m ka rankontre avè w? Ok. Ou konnen menm ti kote nou konn rankontre a, nou konn mwen te rankontre ansanm avè w la, se la mwen ye. Ebyen ok, m ap rive sou ou apre 5 minit la. Ok, bagay la plumen an fò jere m ni, m di e pa li menm. Ah wi m dakò, nou te k pase randevou a m dakò. Ou pa bezwen pale m gentan konnen poukisa. Si m pa t ap dakò m pa t ap rele w. Bon bagay wi. Ebyen ok dakò. Bro, ou wè? Misye la, sa w konnen m ap fè? M ap parèt, men li bwate zam nan sou li, epi tou an aksyon, rapid. Ou wè sa m di w la? Yeah. M ap tann misye fè yon ti derape. Lè m parèt a misye, m ap bwake epi tou poze aksyon, rapid. Yo, misye ap vini, bwake, aksyon. Pa gen pwoblèm. Konfime, konfime. E misye ap vini, aksyon. Gentan konn sa w fè nou. Ou gen kote pou al di sa w fè nou an. Ah mesye, sa m fè nou? Ou gen kote pou sa w fè nou w ap gentan konnen paske ou gen kote pou al esplike tout sa w fè. Tout sa w fè ou gen kote pou al esplike. Si m te konn sa m ap andire mesye, nou pa t ap fè m sa. Zanmi m w ap gentan konnen. Tande, tande. Ok. Ou fè twòp pale anpil avè mesye. Talè nou pral fann tèt ou la si w pa pale fò. Mesye, kisa m fè nou? Ah, ou pale twòp menn. Ban mwen chans non mesye. Yo, yo. Si w vle m kraze tout figi w ak kof la, m ap kraze l wi piti. Nou pral fè misye mache. M di w gen kote pou w pale, lè w rive w ap pale, w ap konn tout sa w fè. Mesye, ou p ap pale. Sa m fè nou mesye? W ap gentan pale menn, w ap gentan pale. Yo. Kisa m fè nou mesye? Sa w fè nou? Talè, talè. Bon, m al montre w yon bagay. Èske w konprann ou pa konprann sa k gen la? Mesye, ou vle konprann? Mesye, talè, talè, talè. Patwon rele m, talè. Talè. Kenbe misye al. Wi, m brake pou ou m wè kisa w ap fè. Si w vle m pete tèt ou la pou w di m. Patwon ap pale avè w? Yeah, talè. Tout bagay jere, misye nan men m, misye nan men m. Ok. Yeah, m ap jere tout bagay. Yo, n ape fè misye mache. Patwon pale avè w? Patwon di poko tire misye. N ap mache a misye. N ape fè misye mache. An nou vire misye. An nou fè Kote n ap fann? Bò isi? N ap fè sa n ap fè misye. Mache nou. Yo, di m non, ou pa pale, frè, ou pa pale. Mwen m pap vin pèdi, m pap vin pèdi misyon an non frè. Fò w pale frè. Poukisa n ap bat mwen konsa menm? Talè ou pral konnen, nou pral koupe dread sa w grenn pa grenn la frè. Poukisa nou fè m sa? Ban m tou rele bòs la. Si w bat ou, ou pa konnen? Talè, talè. Ou konnen bòs la te di pa tire misye, ban m rele bòs la avan m konnen kote l ye, avan m. Sa se mwen menm m gentan ap tranble la mwen. Nou mare m la. Ay men an sou aksyon frè m. Alo. Patwon, kote w ye la? Nan wout map vini, men m pa konn direksyon an klè non. M voye sou WhatsApp pou ou wi frè. Tout bagay konfime, ou nap tann la wi. Pa gen pwoblèm, map rive sou ou kounya. Ya, ya. Map vin fè bal pou ou. Ya, map tann ou. A patwon pale la. Poukisa m la? Ou ka, wap silans frè. Wap silans. May koupe dread sa w grenn pa grenn la. Wap pitit wap fè kaka bagay, fè anpil pale la. Talè ou pral konnen frè. Sa te dwe fèt deja wi bòs la. Pa pale. May boule tout sa w grenn pa grenn la. Mesye nou ka esplike mesye. Epi patwon silans, silans. Ou pa gen dwa pale la menm non frè. Talè misye pral konn jòj frè. Mwen patwon poko vini toujou. Sa w gen frè? Talè ou pral konn jòj tande. Ou pral konn jòj. Patwon ap vini la. Mesye gen pitye pou mwen non. Patwon. Ou pale de pitye a. Sa w pale de pitye a. Ou pale de pitye m pa konprann sa w vle di. Patwon voye mesaj mwen frè. Misye di mi deyò a m pral jwenn avè l. Talè w ap konnen tande frè. W ap konnen. Rapid wi dò. Yeah, talè. Ou mèt antre, pase, pase. Pase. Misye ap fè kaka, monte bay la, monte bay la. Men misye patwon. Misye di nou kote. Misye ap kontre. Ban m di w byen, ou wè misye, vagabon li ye. W ap pale avè l, ou pa konn kiyès li ye. Misye chwazi kotize pitit mwen pou granmèsi. Vagabon li ye. Ou pa wè tèt li, ou pa wè tèt li, ou pa tatou sou li. Misye di nou kote Mike ye deja. Kote? Patwon mwen konpli misyon pou ou wi frè. Ou sonje w gen avè m? Kisa m gen avè w? Talè w pral pale.